Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm ak Jezi. Kòman nou te pase jou yo timoun? Nou byen, nou anfòm? M konnen nou anfòm, gras Bondye. Ka gen ti mal alèz. Enben jodi a mwen tounen ansanm avèk yon ti tèt videyo pou nou. N ap gade videyo sa pou jiska lafen. Se Malia Charles, zanmi nou an, ki vini ansanm avèk ti remèd natirèl pou nou. M konseye nou gad videyo a pou jiska lafen ok. Ou menm ki gen yon nanm ki ap fatige w. Ou pa ka dòmi nan nwit, ou pa dòmi byen, ou pa manje, ou pa alèz, enben Malia Charles pote solisyon an pou nou. E m ap swete nou pou nou bay videyo sa yon like, pou nou like, pou nou kòmante. Epi pou nou pataje l ansanm avèk yon moun ki malad, ki gen maladi nanm. Sa p ap deranje nou. Nou mèt pataje videyo yo. Epi ou menm ki pral gade videyo sa, envite yon moun ou konnen ki gen maladi nanm, ki pa yon pwoblèm. Enben m ap antre nan videyo a. Dayè premye sa w ap bezwen e pou fè lè w ap fè resèt sa, ok. Lè w ap fè resèt sa, premye sa w ap bezwen, nou wè liv la, e nan liv m pran resèt yo pou nou. Tou, gen resèt m jwenn nan dòmi, gen resèt m pran nan liv, m montre nou ti liv la, ok. Premyeman sa w ap bezwen, w ap bezwen 4 grenn kanf. Nou wè li, se sa ki kanf la. N ap bezwen 4 grenn kanf. N ap bezwen yon mòso, 4 mòso soupoudre. N ap bezwen yon ti sik blan. Lè w ap fè remèd, si w santi anndan kay ou chaje, li cho, li gen movèz espri. Kounye a, kisa w ap fè? W ap pran 4, chak grenn kanf sa yo, w ap mete yon ti sik avèk li, w ap mete yon mòso soupoudre nan 4 kwen mezon ou, nan 4 kwen anndan kay ou. Li efikas anpil, li bon, l ap mete movèz espri ki vin chita anndan kay la, k ap ba nou pwoblèm, fè timoun nou ap rele nan dòmi, fè nou pa ka dòmi byen, fè nou pa ka alèz. Sa se yon premye resèt ki mache ansanm avèk sa. Ok. W ap bezwen yon ti fèy wou. Sa e lè w pral fè resèt mwen pral di nou la. N ap pile fèy wou a, n ap pase l nan paswa, lè n ap, lè nou fin pile l, e met kleren ladan l pou nou fè yon fiksyon. Nou ka bwè ladan l tou, nou ka fiksyonnen kò nou. Ok, kounye a m pral antre nan resèt la. Ou menm ki gen nanm nan vrèman ki ap boulvèse w, w ap bezwen 7 pake pèsi. W ap bezwen 7 tèt lay vyolèt. W ap bezwen yon bouji nwa. W ap bezwen yon kivèt. Sèl kivèt la, sèl nwa pou l pa nwa. Kwakèl kivèt la. Sèl nwa pou l pa nwa. W ap bezwen yon ka kleren natif natal. Sèl nwa pou kivèt la pa nwa ase. Apre sa, nou ka fè resèt la jan nou vle, nenpòt jou nou vle. Kounye a, lè nou fin pile tout sa yo ansanm, pile lay la, pile sa. Men n ap bezwen yon ti balèn tou. An kòmansman, n ap bezwen balèn nan pou nou fè ti demann nou. E anose 4 fasad. Men depi nou fin anose 4 fasad, pi fasil, m ap di nou sa. Depi w wè se remèd n ap fè pou nanm, pi fasil fè l leswa. Pa fè l nan limyè, li pi fasil lè w ap etire nanm, w ap fè remèd nanm nan fènwa. Li pi fasil tankou lè w ap benyen. W ap fin pile 7 pake pèsi a. W ap pile 7 tèt lay vyolèt la, w ap pile sa ladan l tou. W ap mete yon ka kleren ladan l. Li pou fiksyon, li pou benyen. W ap fè sa dè de 7 fwa. Non sèl fwa, non sèl pile nou pile la, fiksyon ap rete la pou 7 fwa. Apre 7 fwa, kisa w ap fè? Si w rete pre kote ki gen machin, al lage rès bagay yo nan mitan lari a pou yon gwo machin pase sou li a 4 è di maten. Men m pale nou lè n ap fè fiksyon pou nanm, prefere nou fè l leswa nan fènwa. Lè w fin limen balèn ou, ou fin anose 4 fasad la, lè w pral fiksyonnen kò w, etèn balèn nan, pa kite limyè limen, fè l nan fènwa ki pi enpòtan pou nou. Nou tande sa m di nou, n ap bezwen 4 grenn kanf, n ap bezwen 4 mòso soupoudre, soupoudre yo manje a men se sa k grès la, n ap bezwen yon ti sik blan. N ap depoze chak grenn. Kanf la nan kwen kay ou yo. Sa se pou movèzespri, pou ou menm ki gen timoun ki ap rele nan dòmi, pou ou menm ki gen kay ou, movèzespri pran l, movèzespri al chita ladan l, movèzespri ap fè nou fè move rèv leswa, movèzespri ap pwomennen anndan kay nou, se pou sa resèt sa mwen di nou. A vle di, si w ap pran remèd pou nanm, ou gentan gen yon movèzespri ki chita anndan kay ou, ou menm ki konn santi bagay ap peze w nan dòmi, ou menm kay ou ante, li efikas pou ou, ou ka fè l. Oke? Mwen di nou, w ap bezwen 7 pake pèsi, w ap bezwen 7 tèt lay vyolèt, w ap bezwen yon bouji nwa. N ap pile yo, li fiksyon, li pou bre. W ap bezwen yon ti fèy wou tou. Fèy wou a, lè ou fin pile sa yo, fèy wou a ou ka pile l, ou ka pile fèy wou a ou fè fiksyon avè l tou. Men sa, w ap benyen ladan l, fiksyone kòdele de 7 fwa. Apre 7 fwa, al jete l nan kafou kote ou konnen machin ap pase. Nan yon kafou pou jete l kote ou konnen machin ap pase. Mwen di nou ankò, depi se fiksyon n ap pran pou nanm, li fiksyon li pou bwè, w ap bwè ladan l tou. Chak w ap benyen, bwè 3 ti degouch ladan l, pase men w konsa, mete nan bouch ou, pase men w konsa, mete nan bouch ou. Mwen di nou ankò, depi se fiksyon n ap fè pou lè, e pou nanm, eskize, pou nanm, depi ou fin limen lòt balèn, ou fin salye 4 fasad, ou leve kivèt la, ou salye, ou met fas ou sou solèy leve, ou vire konsa, 4 pwen kadino a. Depi w fin fè l, etèn balèn nan pou fiksyonnen kò w. Pase depi se remèd w ap fè pou nanm, w ap fiksyonnen pou nanm nan sòti, pa fè l nan limyè. Ditou, ditou, li pa bon. Etèn li. M pa konnen e la m te rete ansanm avèk ti tèt videyo a. N ap wè nan yon lòt videyo a la pwochèn. Se te Malia Charles, zanmi pa nou. Sonje m di nou, pataje videyo yo, kite yon kòmantè, kite yon lik e kite yon lak, yon like. Nou pap regrèt timoun. Abòne, pataje, pataje se Malia Charles. Pataje, pataje nou pap regrèt. Babay, n ap wè a la pwochèn nan yon lòt videyo. Bye.